konsey prezidansyel sepete ak la primatur, ranje konou, chyomp atrave videyo si la, voye gwo mesaj bay dirijan nan peyi da iti. Apre si ki te san ot nan la vil. Maman pitit ma resenti, sak pral base nan l ane 2025 la, antoan nan gomye poko el. Men kesyon ka pose aktuelman la, ki avni Kenya nan peyi d'Haïti avèk le republikè ki rempote la viktoua sou demokrat yo. Mè chè ou kompatriot, fòk mè di ou responsab MSS la, voyè gwo pinga bay ganyo, li di, mab vin pou yo. Mè atensyon, eske se nan fè mwa novemb pou tombe komasman janvye? Eske se an fevriye Tchoum ki deja di, kèsyon gen, kèsyon la, jen peyi lap depanse nepot koman, pa nye bagay kon sa. Eske se le zaissye ki pral peye pou fosken ya? Le koze son boku, pwiske la rwisi reagi. Gale chen zo chita konfotableman, fou ko zami enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Tout ripota yisayo nan bonti mamit san retire et san mite. Bonjou, bonsoit tout moun ki janouye. Enkanyon lot fwa ma di ou mersi. Mersi paskou fè n konfians pou nou eforme ou mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like, mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a sa fè nou plezi an pil. Enkanyon lot fwa sou fè k tombe sou chanel si la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi ou fuko. A ye, nou te ge chans se prezante ou yon ti si kont. E men chè ou kompatriot, kont sa a, ki se te maman fe pitit, pitit fe maman. Men si a chak fadantik ki te komante, repons lan se glas. An nou pati krikrak pou nouvo kont nou geye, vap mè mwen. Vap mè mwen, pa ezite ki te eleman repons pa ou la koun ya mèm nan espas komantere la. Sa ap fè nou plezi. Anpil, anpil. Gro nouvel, mounan myo, bienvini. Se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. Nan kren videyo sa, freze se bieneme, me tchomp pale ansam avek tout dirijan an Haiti. Pa gebe e kache lombrik. Se vre, yo ap feti tweet. Me freze se bien eme, yo senti vibe la pap mem jan. Pase ke, rappele ou, le pou la jante de kese pou achete materiel pou fos kenya. Se le republike, nan sena ki te kampe dank di, fa nou jwe nou bon jan eksplikasyon. Kèsyon la jan ap soti o Zetazuni, nepot koman, pak ni bagay kon sa. Pi ke freze sebyen de men nou konen, ni le republikè, ni le demokrate, yo ap travay nan enterele Zetazuni. Kelke swa jan ouvirel, yo menm se la kayo yo konen. E se pa pou san rezon, menm soutan de ap mache sabote lot ti peyi, men la kay pa yo, yo gonjan yo proteje lè. debati sa yo pep Haitien, nou kapap di, ge youn ki pis sakaje peyi d'Haiti. Lopran 1994, se te le demokrate, pase pran Aristide nan peyi d'Haiti, yo pale, la mekraze, la polis te tamba a monte. E Aristide te eksplike, Yon nan pi gwo travay ke l fè, li fè zè ya rentre nan vòt pou l la. Jodi ya, se la valas, mele ansèm avèk tout lòt pati politik ki kreye nan l anè de milyo, ki met ansèm kapman de kisa, kapman de fòs etranje frezise. Ou kreze la me la kayou, kou nya la wap mande pou milite etranje rentre pou vin fè ki sa pou vin bo sekirite. Le sa, se te le demokrate. Denye man la, me chèl kompatriot, le ou pran asasina Jovenel Moïse, jodi ya la, fòk mwen di ou, se set novemb, se onjou tak ou jounen jodi ya, yo te asasine prezident Jovenel Moïse. Frase se bien eme, pandan yo asasine prezident, ki es ki te prezident les Etats-Unis d'Amerik? Ki pati ki te ap dirije? Le demokrate Pirel. Kesyon nef prezident nan tet peyi d'Haïti, kesyon fos etranje no-onusyen, ki es ki chodeye, ki es ki te kite la Kali, ale Kenya, al-Pal, etc., pou responsab fos pou rentre nan peyi d'Haïti, Le demokrate, les, les Etats-Unis d'Amerik. Me, atensyon, nan kampay chomp di li mem, kesyon ge sa, imediatman, li prezident les Etats-Unis, la p travay, ansem avèk tout ekip li, pou fèr kampe ge si la. E me chèr kompatriot, tout suite apre rezil tay ou fin pibliye, la wisi, pral fè deklarasyon sa. La wisi pa fè tèt li oken ilisyon, me la travay ansem avèk chyomp. La wisi pral travay ak nouvo administrasyon, me li pral fè e fon pou realize tout objektif li fikse nan ikren. Dapre yon deklarasyon, Ministè a fè etranje, fransese bienemè, li pibliye. Poul di, kondisyon nou yo pa chanje, Washington konen yo tre tre bien. Biden ale, chomp monte, la wisi di, li kampe, king tiki ding, sou posisyon li, Yo konsal vle, anye pap chanje? An tou ka, yo pap fe tet yo oken ilizyon, men yo ap travay ansan mak chonp. Bon, fwese se bieneme, sa se youn. Ge kesyon gey Izrael la ankon? Tout sa se la jen kap depanse. Chonpli mem li djou kesyon gey a, bagay konsal pala den, se la jen pou pey il gey. Zafet depas depas tout la sèk jounè an, li pa nan bagay konsan. Li fwese sou bien emè, li te ekstremèman importan pou nou te vini ansanm avèk ti video sa pou nou kwa ke son mesaj. Chomp voye bay politisyen nan peyi d'Haïti. Ayayay ay, ge bon dieu. Le korse son boku me chèr kompatriot. Me sanpe di tan nou prale gade ti video sa ansanm. Etande chak pawol ki di la dan, ki ekstrememan importan. E pabliye, nou gon peyi ki rele Haiti, nou pote yon nasyonalite ki rele Haitien. Kelke swa koto pase, kelke swa sota fe nan la vouche yon nasyonalite ou, sa ap toujou rete kole anoutan da sam. Tande biye pe pa Haitien. Si ou vle libetè, take pride in your country. Soye fiyèr de votre peyi. Si ou vle libetè, fok ou fiyè de peyi ou. Poemye kesyon, eske politisyen yo, yo fiyè de Haiti. Let's go. If you want democracy, si ou vle demokrasi, uh -huh. hold on to your sovereignty. akoshe ou, ak souverente ou. Eske pey da id si, ege souverente el nan bo mou ma palan sa ma vek ou la, nou yon teke te vande nan pou banan deja. Besaj sa li ekstrememan important pou chagre na isye. An avase. And if you want peace, si ou vle la pe, love your nation. Ayayay ge bon diye, me pa ou la. Sou vle la pe, premier sa ou ge pou fe. Se remenasyon nan. Eske politisyen yo remenasyon haisyen nan? Mpa kwe? Mpa kwe paske si yo te remel, mem jan yo ap bien pase, mem jan madam yo ap bien pase, mem jan pitik yo ap apren, mem jan yo page problem manje, mem jan yo kasi kilè, mem jan yo gepil moun kap bayo sekurite, jodi ya, Haiti patapge tout insekurite sa. Pa wale sa bon pou make. Uh -huh. Si ou vle la pe, ma ke sape pa isye mbakon ki kote. Si ou vle la pe, remenasyon na. Remenasyon. Sa ekstrememan important. Embral di nou pou ki sapi devan, an avansi. Hmm. Dirijan saj, toujou akorde priorite, au bien propre, Mais dans le pays d'Haïti, priorité à ce n'est pas peuple haïtien. Priorité à ce lavalas qui bataille avec PHTK. Priorité à ce lavalas qui bataille pour le tout pouvoir. Priorité à ce Gariconi bataille pour le consolider pouvoir. Et puis, mon c'est ce n'est pas peuple haïtien. Priorité à ces trois conseillers présidentiels. ki la gen an vorle kapman de 20 000 dola chak mwa pou yo jere tet yo e bi ki te me le yo anseman vek pep haisyen ak pa ka manje 20 000 dola sa pou responsap BNC a vorle l bayo se malere ak maleres li pral kase kou yo li pa ka pa nan kitnapin priorite a se pa pep haisyen se pa biye net pep haisyen men priorite a se poch anseman vek madame tizan mi C'est se moun priorité dirigeant nous, mais c'est pas le peuple haïtien aime e toujours là pas les que wap sousse ont côté les wap de yon sous et pour pas plante pied bois nan la tout ta les qui own people and their own country mm, e L'aveni se pa pou mondialisyo. Nan. L'aveni se pou ki es? The future belongs to patriots. L'aveni li apati ensem avek le patriote. Sa ka fe les Etats-Unis sa liye jounen jodi ya? Se paske chaje patriote. Se paske patriote. Ne pot dirijan Ameriken, kelke swa sa la pfe, li mette interè nasyon la devan, li mette interè peyi la devan, men l pawe fwamil selman, li pawe zanmil, li pawe poch li, men l panse pou chagren sitwayen ki pote nasyonalite sa. Se sa nou bezwen pe paise. L'aveni apatien ak nasyon souveren e indepandant. Sa ekstrememan impotant. Mm -hmm. mm -hmm. Ki proteje sitwayen yo, respekte vwazen yo. Impotant, gason. Mm -hmm. mm -hmm. E pi onore, diferans ki genye. Ante chak peyi. E se sa ke fe, yo spesyal e unik. Eksatman. Frase sa, mwen eme, mwen ki ekstremman important pou nou soulinye, se si ou vle la pe remenasyon. Ma preplem, le gari koni debake nan peyi da Haiti kom premier minis. Kek semen apre, li ramase ti paket li, direksyon ayeroport tousen l'ouverture, la li chèche l'ajan os Etats-Unis pou l remonte ekonomi. Le lrivi yo di, mesye, e selman 40 milyon kteret la bon. Se non brat nou tabwa l lage l kwa mou vi, ni l lage l nan moun. Et puis, les gars qui ont la parlé ensemble avec Nation. Hein? <laughs> c'est comme si son victoire allait chercher les 40 millions. C'est quoi l'histoire Non. Ça, y ne pas l'amour pour payer. Ou à chercher les pour mettre dans le poche. Ça, c'est affaire ou à régler. Mais ce n'est pas faire pays. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, ne casse ça, sous la plateforme, là, qui ça nous dit Où c'est premier ministre peyi da Haiti ap konen yon situasyon ki ekstrememan difisil. Ebyen, vin ou vini, sa kon gen pou fe, avan men mou leve ou alman de, fò konen sa ki nan tet chak gen Haitien. Ou pa palan sa mak pepla, epi wap di l, l kolabore, koman l pral pase pou l, l kolabore? Ou pa desen pou mete ou, nan men mivou an sa mak li, pou kompran ni, ou reten lè wap palan pil. Nou pa wè ou nan katiè populè yo. Nou pa wè ou ansem avèk chak goup sitwayen nan divers departement ap kominike di men ki son pral fè, koman nou ka edèm. Premier son fè ou akon de priorite ansem avèk les etranjè. Non ou parè men peyi ou la. Nte di nou sa. Se desen, ale nan chak departement, pale ansem avèk chak goup aisyen. Sa pat apre tiran yes ou do ou. Ni tou, sa pat ap fè program kote genyen. Fè y de wout kote genyen ek pa jan m prezantan avèk nasyon. Gon bagay ki chanje la. Don miye kantite tan ou genyen pou mèt sekirite epi pou genye eleksyon. Sa pat ap pralè chanje anyen. Da yen, nou sou preske 6 si mwa la, frese sebyen, nebe bagan ou mèt ki fèt. Pagan ek fèt. Men, lò vin ni ou jwen population en grand goût parce que avant ou a demandé ou pral demander sous nos qui est sous nos peuple il faut qu'on ait qui sale cabaille et c'est un piège ça peuple haïtien souvent prend parce que là nous ou allons nous on a courir monter courir descendre. en pile fois nous pensait son bagage il va le fait pour nous détrompez nous là il a le faire bagage là pour nous il vu une cotot il a mando qui sort gagner comme on aidé. aider journée dis a Sek pou sek milyon haisyen pa ka manje. Me eske premier minis lan? Ale bon kote chak goup sitwayen ki pren angajman pou fe kanal. Pou di, me su pa ke ma bay, nou men me ki sam bezwen nan men nou pou travay la kapab fini pou kapab ge manje. Non yo pa pral la. Paske yo pa vlo soti nan situasyon sa. Yo pa ge misyon pou haisyen kapab manje. E sak fe moun sa yo? Yo pa fouti gen la pek. Mesye nou ka bie manje, madam nou ka bie dormi, men nou pa ka gen la pen anam nou, ken nou pa ka kontan, nou gen pou nou fe tout maladi sou la ten. Se pep haisyen d'abor, avon leve ou alman de, fo kon ne ki sak gen an kay la. Avon leve wè l fè jimnastik, fè mastubasyon politik al internasyonal, la polis pa le fransan makyo. Se pa pou fè show off la, ou final pe, yè ou si yon seman vek e, e, kompayi sekurite etranj, jè mèsenè de bakè pi vin nabaz la medayiti. Eske nanbata yon seman yon? Oui, sa ou se rat dot, sa ou se madi gra premier minis. Mwen vle wè nou reysi la dèm. Nou ka pi gran pasem, nou ka fe plis eksperyans pasem, men kan men mse gran timoun mli nan goli vlon bagay ap reysi mkone. M vle wè nou reysi nan jan de mastibasyon politik sa ou nap fe la. Peyi a gen gran gou, peyi a sal, nou tout konsyon pa gen la jan, okey, m pal ansanm avek haisyen. Ou sensibilize ou kwa m souvlet tout moun ap metme, yo ap metme, apay ou fe kanal. A kap pas l'autre canal qu'a construit, ce n'est pas l'État. Yop mette, mais, depuis yon nou, est nous honnêtes, nous sincères. Et peut pas ici en te prêt, oui, pour accueillir le premier ministre Gary Kony. Mais je ne dis pas, je ne mon cher, ni l'ini se a ah, de moun, de clan ça, meritons bel bois calé dans tes pays, y'a frézise bien-aimé. clair pas de ou pas bois. Parce que c'est de clan qui a pour consolider le pouvoir et puis en Yo pa pfe pou amelyore kondisyon la vi populasyon. Moun ki nan diaspora kap soufri kap batay pou rentre nan peyi da iti, yo pa kapab rentre. A kwa bon pou nin kebe pil ban vò riyen sa yo kap, deche pye tet peyi, manje do la sekat, chak mwa la jan deke se etat di oujons, fe makak nan figi moun epi, anyen ki seri yo pa pfe pou amelyore kondisyon. Komprende bie? Lò se chef, Lò se chef fò tan de nasyon, fò tan de moun wap dirije ya. Gon sityasyon nou trouve nou. Ouwi, oui, desisyon final la se ou kaprel, me fò tan de sitwayan. Fò aksepte tan de chay nan. Fò aksepte tan de ti machan fey la. Fò aksepte tan de machan choua pou l'ekspliko. Mè koman m fè choua, mè koman m transportel, mè koman m vinvon ni. E, lèl ap ekspli kontraje a kon sa. Gide bagay wap kapab fe, gide operasyon wap kapab mene, yon fason pou demantibi le gang nan. Lèl pou se se machan kap vini kat potè chou, ou plè tèt li, fase l patan dotè di l depose zam. Me, fòk ou kompran fwè se sebyen eme, nek sa yo, yo pa reme Haiti, yo pa, pa, yo pa patriot, son job wap fe. Nou bezwen de moun ki reme Haiti, ki pou pran tèt peya, ki pou dirije. Ki pre pou tende tout Haitien. Ki pre pou kolabore ak tout Haitien. E tout Haitien ap fè konfians tou. Poun soti peyi nou nan situasyon an. Page piyes peyi sou la te kap vin souve Haiti. Soti nan les Etats-Unis. Pase pren la France. Tombe nan la Chine. Tombe nan la Ouissi. Se retire kod nan kou bayon lot fure kod la. Paske pwemye bagay pou ngen la kay nou. Se reme. Moun ki pote menm nasyonalite ansan ma ve ou la. Travay pou li tou. Si ou vle la pe, reme nasyon nan. Po Haiti ge la pe, fwa nou yon reme lot. M pa kap panse pou prop tet mwen, pou prop fami mi selman, fami panse pou wazina e la. Si m panse pou wazina e la, m ap panse pou tout kominote a, e poukwa pa tout peyi a, e poukwa pa tout. A iti yon kap viv nan diaspora, paske si a iti bon, ge travay, ge elektrisite, ge sekurite, kantite efok yo tap fe pou yo ap voe lajan, voe boate, etc. Yo pap bezon fe tout efok sa, yo ap ge tan pou yo enjoy, yo ap viv pi lontan. Pase fason yo travay diya, yo pa bezon fè tout e fwansa yo ap sè re kou ray yo. Fason yo ap kase tèt yo, defwa moun nan gen kapasite pou l reflechi, pou l ta kre yon buznis. Ok? Pou l ta kre yon buznis, pou l travay avèk pou ap tèt li. Men l pa gen, tan pou l reflechi sa, paske l gen de job lap fè, lap kou risot nan sa al nan sa pou ki sa, paske l gon pou afan mi sou dol. Mesye sou ke konou, pe pa isi an ramase pie ou, ou bay moun wè an ba ou trop. Mè nan matmozèl zè mè syè, fos kenya nan peyi da iti. A la trak kap ou la vek a ite. Avek arive tchomp, ma pose tèt mwen kesyon ki avni fos kenya. Deja ou te pase plizye mwen ou pa touche. E an pil de machete fet pou chanje fos la a misyon onizyen. Elle a si ensemble avec la Chine lui-même, Elle a campé dedans, mais elle a pas ka campé dedans pour tout le temps, non? C'est à ici pour prendre décision. Immédiatement, parce que immédiatement y a intérêt, y a que pays par mes pays, pays y a intérêt dans l'autre pays, moins boule Silouette, si y a intérêt intérêts pas, de même à tel changé changer position. Très clair. C'est à nous. Mais qu'on y a là, Pas oublier? Pour des sa fête, c'est les États-Unis. Donc c'est ça. <laughs> se les Etats-Unis pou fè demache la. E frasè sa so bienemè, kote m senti bagay la komplike, se pa selman tchomp ki arrive gen kontrol mezon blach nou. Gen kontrol chanm depite ya, gen kontrol palman tou. Ok. He he he. Hei, le kose son boku. Ki avni fos ken ya nan peyi da iti? Esken pa pral rivon lese di mil goud nou peyo? <laughs> non, fos sage pou l koke nan gagadou kabeb. Bon, an tou ka nap suiv pou nou we, pase nou konen ke Nasyon Zuni nan tou sage apil demaj kap fet, pa konen si soti e novem lan la pou tombe komasman janvye, okay? pou tombe komasman janvye, E goun desisyon ka pran, ba kon sa. Men si pa goun desisyon ki pran, bagay la kakou la mar, be ba yisyen. Jouet la ka fini an ke de poason, nap kle sou sa. Bagay yo ka mal fini. Ha, e bien, ou ka seziwe goun mouman krive, se nou ka pe fos kenya. E nou ka pe yo, fos ta kakou gena gagadoui, Moi, je me sens qu'il y a quelqu'un dans Parce que je me sens comme bon la vache qui pourrait le faire dans le pays d'Haïti, en pile étranger. Mon monde n'est pas épouvé de la sécurité à passer. Je me dis nous c'est très clair. Oui, des fois, c'est très clair. Si tout l'est, j'ai dit, c'est très clair. Pas d'alcool. Au moins, ça me dit ça, vous comprenez. Mais j'ai dit ça, tout le monde est sous contrôle. Sauf ton homme qui, toujours, est en la gueule, mais moi-même, tout le monde est sous contrôle dans les salles. Frère, c'est ça, bien aimé Gon lavage qui prend le fait dans le pays d'Haïti. Gon pile soldats étrangers qui ont tombé. Ils ont payé péché. Ça, fait Haïti. Claire sous ça. Un pile politicien a passé tout. Et gade qui ligne, se pété ni bran. Son bataille qui pourquoi a fini. C'est ça, so bien-aimé, mission multinationale, là, voye, yon pinga bay chef gang, yo. kapsime la pereze nan bitan popilasyon. Depi le, yo vini ap voe mesaj, mi yo pa kajam rive, non? Pot mesaj la, ale, nou pa bezon voe la ankon kou diya. Nan yo komunike, yo pibliye sou rezo sosyo yo, ebiye MMS la, pou met la ap dechouke, gang yo, kote yo kase. Aki sa? Apo moudon? Na vin pou yo! Se slogan sa. MMS la, anonsè, mesaj sa, a tout gang yo, pou l di yo fè respè, yo pasè yo mèm yop vini. Misyon an tou ajoute, yo pral fè yon ti soti, nan an klav yo, ak kote yo kache. Ah, nou pral fè yo soti? A gang yo pral fè yo soti? Ah, ah. Yo pral fè gang yo soti, nan an klav yo, ak kote yo kache, bon nou bat bezwa nou, se sa just fè yo soti, pi vide bal sou yo. E sa nou wèm nan vi wè. Ouais. Nou pa bez rè anons nan. Bon. Ou pral men nou operasyon pou wè wè fè anons kote gang kache ou pral fè resoti. Men se kwa l'histoire? Nou serye? Nou serye? <laughs> Ambassade de alimèm laf chache ti proteksyon di epi nou bèp de pral soti pou nan meteode yon nan klav kote yon kache. Bon pou ki sa nou oblije fè anons lan? Apre sa yon wè dise jounalist ki yabay gang informasyon sou operasyon la polis avek ken ya. Ska wè kote korupsyon a komanse? Toujou nan not sape pa isen. Misyon milti nasyonal la. Nan tet kole ansama vek la polis nasyonal da iti. Yo di yo mene plizye operasyon de depat balati bonit kont gen koko rat seras. Komiye man di tombe? Anpil nan ba di yo tombe. <laughs> de putan de anpil sou banti. <laughs> de putan de anpil yo sou banti. Pado dan yetan la polis pa kabanou chif exact nou se anpil. Se sa kap faktualite, son kesyon de anpil, anpil, anpil nan. Pan nou di ki kantite egzat, sa ekstrem beman impotant. E gelot ki kou richape pou liyo, nan sa van dezole, misyon multinasyonal la di li pran angajman pou Haiti rekomansi viv. Bon, sa m ka di Haiti pe a son nam. <laughs> he, he, he. Tale, tale, gela emre yo ap vin pran, eposib. N ap vin pou yo. Gè lè se pou mwen ap vin ya, e posib. Mwen ap vin pou yo, pis anonsè, anonsè. Mwen ap di oranje kwa yo. Uh -uh. An, <laughs> an. <laughs> Fwè se sobyen amè, aleluya, ma fè seman sa. Jò di a se cheti. Sim ta do mi a soya mba leve. Kote m ap kouche ya. Kote y ap ap terim nan. Wè zè sebyen eme. Kom ou pa konen kom ou ap mori. Mè! Mwen gen pou mwen koman l'istwa sa ap fini. Fos ken yasa nan peyi da iti, kris polit mwen. Mwen gen pou mwen koman istwa sa gen pou l'ou fi. Hm. Hm. Sa ka rive, mwen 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 fè film nan. Mwen l'istwa pa kon film biye ekripe pa isè. Gen istwa gen film. Ase, jiska prezant, se fim la monte. Me vre l'histoire, nou po kogue el na deplame nou. Mem si m ta mouri, si l an matage plan pou mwen, tan prisou ple, make ti parol sa. Si l ta pase pram, aswa, s'il vou ple. Dil, pabliye, make chak. Ti detay nan kesyon foske nya sa nan peyi da iti pou yo pote nouvel ban mwen. Mwen men, fòm kone kwa mal fini, menm si m kouche nan simitie, fòm kone kwa mal fini. Nan nan, m pa pa aksepte pou m pa ge fe l'histoire, menm si m ta m mouri fòm kone. M pa bezen douwa yanko, me sof ke sa m ka di ou, kesyon foske nya sa nan peyi da iti, sil si pa fe tibouk. l ap fè ti femel kanmèm. Li pap rete san l pa akouchon bagay. Li pap rete steryl, li pap femilet. L ap fon tsi bouk, oubyen yon ti femel kanmèm. Si l pap ban nou, konsan l ap pousse nou ansi a mwa, makoun kwa man ap pran. Me l ap ban nou rezilta, jan virel, l ap tombe pli ou na konsay nou. Marek senti oupe pa isyen. Pase, sole la fèk komanse le vi. Sa ve di jouni an fèk lansè. A ranjou ou. Libra long. Mèdan matmoazèr, lèzè mèsyè, se moman pou nou travesè, pou nou rentrè nan insolite nou pou jounè jodi ya. Ayo, mèm te djou, tonton, gè tan komanse deja. <laughs> e, eh, tonton, mè son sanmè lè. Mm -hmm. Erpatino. Apichulo. Wè, ouais, jodi ya, chèdzi, frazè sya bè nemèl, gè tan sou, tan koupi pi gout. Ou ba, ou tla tonton? Tonton! Kè pas? Al gen la ap tresè kon sa. Ti nou vwa pa la wout moun ank? A pi tchou lò! An son ti wout raje. Ge I gen la gen kontrol la sityasyon. Jen gason ou fam di nou sa gade? Gade, gade, gade. El pa pi tchou! Pa pi tchou lò! Ou e al kon le sa? Se go kouze. Ou bret lò al desen nan vwant. Ou bret al kon la al monte nan tetou. E ta diske ou menm lò a brel ou senti stobak, bre la ap desen nan listou. Bak wapre sa e nan tetou lal fèy fèy. Se pa posib. Medan matmwasele se mesye, genye profeseur Souka. Genye yon histwa ke l tap rakonte, lè map tan de dosye sa, freze se bien eme, sa tou shim. E m pa kache di ou, m pa kon menm tan de pati sa, Mem te kon ap ekspliko sa pa borisit, koman neg nan peyi da iti, pre pou yo fe esklave volontèrman. Yo gon volontè pou mbyen di pou yo esklave. Zafen neg ap ple de douse blan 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 ki pavle we peyi blan kap kaze peyi, premye moun ki van peyi lalre la, la iti. Se tre se grav le wap tende, Ameriken yon, pase Filipine l ap chèche espyon l pa kajwen. Li pase Kuba l fon pa ketan l pa kajwen. Li difisil pou li. Nan peyi da Haiti, li pa depanse yon piyas. Nan yon titan tout kout, men m kreyol li pa pale. Se tan zan tan, Haitien ap fè le suivant, vin bay tripotay, sou do Haitien pareyo. Kel hont ? Se pase pa la pot, soti pa la fenet Savine bayan tri potay E pi gon lot ki vinil Parle lot lawa, li getan lage lpade. Se konsa ya pase yo Li pa depan son piyas pou espyon Nou ge mentalite krab Nou pa ini Nou youn ba reme lot Tout mou na batay Pi yo ge zorey blan Se sa Se sa Lan bete djou denye man. Oh, le blan, sezon minou. Depi 25 an ap travay. Depi 25 an wap fe espyon. Depi 25 an wap dechepye pe you. Depi 25 an wap tret pe you. Depi 25 an wap trahi pe you. Depi 25 an wap van souveren te ou ti visyot ti vorle. Moun pa ka di depi 25 an. Wap travay ak blan. Pase gen diferans. Map travay ak blan. ak map travay pou blan. Se debaga yi difiran. Frazise bien eme, profese ta pale nan mikro tete. Ki te mfo otande yon ekstrey. Nou longe bayo, ka yi separe nou longe bayo. Mwen son jemne gen 14 an, an 69 te kon gran moun, ki te rele Mert Antoine, pi apol, pi te kon kipaka. Mert Antoine, pi apol, se premye moun, Le 5 janvier 1916, qui prend l'âme contre l'Américain en plein cœur de Port-au-Prince. Quand a un point tel, l'histoire, ça t'est tellement maquille que je toujours pour toujours moi que ma m'appelle un livre sur l'île. C'est un roman sur l'île qui est la prison des jours qui paraît à l'étranger dans mes mois de presse. Maintenant, toi, Père Paul te racontait devant, du fait prise d'âme contre l'Américain, fusil tiré, haïtien tombé, rien américain blessé, attaque là échoué, l'entrée n'a caché. Il fait 265 jours cachés, caché mais l'a regardé, dit, ouais, hein, il y a l'occupation américaine. Fait que commencer. Américain contre balle, contre l'épuque dominicaine. Pas guémoin, un poli. Donc, son sont ces gens, ça, le même tête là. Il annoncé publiquement, il jouait la presse, scandale, mon abgadé, pour éviter que y ait avons annoncé que tel joue tel l'heure, il prend la caserne. Pour le 20 e Libye, commandeur militaire, occupation, le colonel Wall, dérivé, qu'on a la saisie, parce qu'il passe un petit déçu de l'offre, le recevoir dans le bureau, mais il y a une copie souterraine général à la case de l'abbaye, il a passé un petit déçu de l'abbaye, qu'on a la mettre le chita, ouf, on a fait le café, On a la garde de monsieur, il dit, monsieur Pierre Paul, mm. les amis, est-ce qu'il y a nous? Il dit, monsieur Pierre Paul, où est-ce qu'on fait? On a fait le même bagage. Si yon pwisans etranje a te envayi peyi, la zeta. Wow. Ah, m se di, m respekto pou sa. Tade bien, oui. Responsable, responsable Amerike yon ki nan peyi da Haiti, di sitwayan kon sa, m tap fe men bagay an sam avor. Si yon pwisans etranje envayi la kay mwen, se men m posisyon sa m tap gavor. Se kon sa m tap prezame pou defon patrim m. E nan pwemye paj, jem Haiti, yon ti livre se se byen eme. Pwemye leson a ki sal di, instruksyon sivik, ansey se kil fo pou byen servir son peyi. Patrim se te zan set mouri ki te pou mwen. I pa pou ni Ameriken, i pa pou Dominiken, i pa pou la Ouissil, i pa pou la Chine. Se pou ayisyen ye. Klee. Donk, mwen dwe travay, mwen dwe reme peyim, son obligasyon pou mwen reme peyim. Mwen dwe reme peyim, mwen dwe travay pou peyim. Pou mwen rende ni prospere. e sig e batay fòm kampe poum defon be yim. Se sa ki di nan ti liv si la. Jounen jò di ati moun lekol pa pote nan kon. Bas se minister l'edikasyon minister, minister l'edikasyon nan peyi da iti son minister medin makon ti se frans ou biye ki kote si se nan pa yo le se devan katedral bakon ne. Men liv sa yo pa preske pote yo lekol ankon. Mdou mè peyi m, m dwe travay pou m rend ni prospere. E sil neseser, si se neseser, m dwe pre pou m mouri pou li. E sak yon patriote. Responsab amerikyan, di sitwayan yisi an konsa. Tande bien. Si yon lot peyi ta atakem, si gon puysans yon lot peyi ki av, ki... Patre sou teritwa Amerikyan, se mèm pozisyon m tap gavò. Se zan mwen tap pran pou m krepe batay tou. Aske m poten nasyonalite, boutè ya, fòm batay pou li. Gèpi ti kap vini, fòm kite pou yo. An fini pou fise. Mwen spekto. Jè di mè, okon ki problem pe yo. Problem pe yo se ke par anpil an isye ta fò. Mè problem. Hmm? Jè di mè pozon kètya. Alo dap pala pe bol an Anglè. Ouais. Jè di mè pozon kètya. Eske m pale kreol? M vin la an out 1915, nou an janvi, ou fey desan e kek joun akache. Kote m bagen ta apren kreol jiska aske m kone wap konspire kont mwen, jiska aske ata kwa ich. Hadje la visar, men koze ya? M vin ni, ki la m geta pou m geta apren kreol, pou m kone kreol tap ma rekomplo kont mwen? Ki yas m konde la? Non, a isi kap bay tri potay. A isi kap veni, ta kouche. Blan, men me, te la, ma rekomp lo, oui, oui, men sa la di, la pe fe, pi blan, men mi me ap ramase. Mi ap ramase, la lwa se kon sa nou foksyone, topira, man krap, nou yon ap ven lot pou plat manje, jel di, ok, man gen problem, men kote mbral met piye soukou, ban makakya. Nou yon ap manje fre nou, pou nou fe le blan plezi. Là, on vient comprendre la mentalité. On dit, ok, là, c'est très facile, mon cher. Très facile pour mettre pied pieds sur le coup de Comprendre, mes chers compatriotes. Parce que si elle vient vrai, si c'est pour un pou haïtien qui vient expliquer, mais qui complote à Marie, comment la est? Est elle fait qu'on est Est-ce qu'elle parle créole sont haïtien qui parle créole, en même temps, tout qui parle anglais, et puis, la raconte, Ils vient raconter, ça vient passer, puis elle vient bail rapport. Même Jean, Jovenel Moïse explique, budget fin, bien préparé, il faut un budget sous deux pieds dans le Parlement et puis il tourner sous qui Ça après séance, il parlementaires avec le budget, a, mette l'embabra, il habille en femme, mette les pantalons sous yo et puis il va aller dans l'hôtel, quand e la bourgeoisie, s'entendait, so il a fini de faire un check-mon-flai au peuple haïtien, corrigé budget, après ça, demain matin boum, dans la presse, il a budget criminel. Après, assassinat Jovenel Moïse. Koumye müdje kriminelle nou pase? Koumye kilometre route ki fet? Koumye kote ki ge kouran? Koumye lekol ki konstui? Koumye haisyen ki ka manje? Sityasyon avin pi komplike. Mpa di l'internasyonal pa patisipe non seri de dezod nan peyi da Haiti. Me premier moun ki responsabla se les haisyen. Premye moun mabay responsab, lesa yi se klen. Paske, moun nan ou la ansan mavel, wap fonksyon ansan mavel, wap mouton plan ansan mavel, se li menm ki pral van nou. Enmi ou nan pa jam louen ou, li toujou pre ou, lan bapye ou la. Dok, se pa mwen konen, son pare di si mm -hmm. ou, son a yi se se pare. Moun mou la dwat ou ki vin van nou la. Efektivman. E sou konen bon mabou manti, mou pral mouton pan. Rite. We, mwen de 14 an mab kande, we, oui? Dan sa antre an en pil nan formasyon mwen. Je dis, Paul, di, mette Pierre-Paul, di devan, apje te zan mi papa, mi se raloun dosye, epi mwen ou depozisyon don de nom ki te relestise, se roun dimanche ki te bradouat mwen. Adje. Ki vin voun aksyon mm -hmm. ou pal fè ya, mm -hmm. pou 40 dola. Adje la vi sa ou. Moun ki gran goupa fe ou, ou tlon avè yo. <laughs> 40 dola. 40 dola. 40 dola. Ou vin voun lot la ? <laughs> A la traka pou la vekayte Pou 40 do la Ou vin von lot la Ou pren kob ou e pou retire San ou tap fe yon bata yi peyi Ou pote nasyonalite aisyen do Se kwa l'istwa Ou saisyen msaisyen Gede moun ou e kap do Ou wii le peyi la souverante sou fe kyo e Sou blof la jan yon ap remase E von yon ap von lot freyo Mwen chè, no? non, oui. ah, di valèk te gen rezon avè nou. Mwen avansè. Mwen a iti yo, yo gwa artist. Ton nan, wè alpande. Mwen se di wè Filipine, te resivènyoun finalman. Mwen se ou lèm nan farin, paske lè ton ajadou. Mwen <laughs> se ap prenan menm pou lalbay, pou lalbay geria. Mm -hmm. Epe la ban foun informasyon. Fè nan mwen fizèm fizèm. Fote dekose. Te di mkibamban mwen. Te di mwen wè ikit nan pe yon la. Lèm fout yo deyo pa la pot, yon te pa la fenèt. Eskou tande ? Haïti, oui. <laughs> Haïti. Li met Haïti yande yo pa la pot ge kontre pa la fenet. Ave di se le suivant yo fin. Son plezi pou lot la dou. Am ge zorey blan, blan kampan son mavem, ma blan se se pipe ou la pkaze, blan se la peyi apkaze, blan se lot ba... Plis se sekirite. Blan se si piti tou pa kal lekot. Blan se la pa ge manje. Son fiat ep yav do zan mimyo. Internasyonala. An ge blan kap korem. Ou se blan kvoel. Epi pe yav krasi ban, ban san wot. Ban chen manjate san di mesi. Yon ap bayi tripotay sou lot. Sa sot nan ambasad la. Sa pase, sa pase. Blan li menm la ap kolekte. La ap kolekte. Kote l gen ta pou leve pou lal mache. El pa pe yon pi aspo espyon. No? Yon jos vini apine. Ha ha ha. yo ap vide vant. Pase el mem la ap chache an bout viza, lot a li mem la ap chache relasyon. Ge ek fele se pa pou anye, non? Just pou relasyon, pou lka di, mde fe foto avèk etel, et mge zorey blan, mal nan ambasad. Ah, Jè di mwen no an plas ou chita, mba mm. men bezepè yo. Il suffi si ki yo vin la yo, brek an fa apè bi al prou te swa yi separe yo. Eksatèman, kon sa yo, yo fonksyonè. Yo se zan mèm, mm. yo gen zorey mwen, mm. kem tran de yo, Qui est mon conseil. Oui. Ça, c'est C'est pas pour ça, raison, Papa ici, ouais, en ici. de faire photo, des Moi-même, je me disais que le premier problème pays d'haïti ce n'est pas un blanc. Ce n'est pas un les États-Unis. Et je politicien dans le pays d'Aïti, pas un monde pour responsable. Je ne dis pas que ça a fait. Jusqu'à présent, je comme ça. Finalement, je suis un peu de pied pour le monde, ça va à la carrière. À la carrière. Papa, je suis un peu de pied pour le Sou pa le zama kwa m apopile fityo. Hmm, hmm, obran biye pe pa yise. N toujou ap di nou sa la. N toujou ap eksplike nou sa. Ou pa kage manje la kayou blan. Ou pa kage sekirite la kayou blan. Ou pa kage sesi la kayou blan. Me ala fe, son itil te tou. Ou, blan, pa vle nou ge materyel pou la me. Mant si, nou kpo kovle. Mant si. Souverenite yo pa vende sa nan machi. nou kon sa. Liberté yo pa vende sa nan maje se batay ou batay pou sa. Oui, yo pa vle ban nou materyel, yo te fe nou promes jiska prezant ma, ma de randam. Ma de randam, yo po koubon manye. Se kom si jougari koni ap pale ya, koubran bien bepa isen. Se tankou yon gason ki jwe nou fam, li ma fam nan yo te douce, Ils ne mettent pas capote, ils fait des Et puis, on ne collent Un petit ça qui pas à ti en fait. Et puis, ils jou voisine nan voisins ma ba je vais manger. Et puis, ils tout levé responsabilité. Ils ont le sous de voisine voisins. Les ne pas les gens qui sont pour moi. Les voisins manger. Ou bien, ils ont tout monde qui était là, qui est là, qui là, il prend so e sa eh? mange avec les voisins. Après, ça, peut appeler, Monsieur, attends, il fait manger, il n'a pas droit de manger. Des fois, on des politiciens dans le pays d'Haïti parler. On dirait les États-Unis le Canada yo, la Russie Non, pas de pièces de monde qui doit sous la terre, ou même qui doit être tout. Ou qui coopérer ensemble avec l'autre pays. Nous qui discutons ensemble, mais il pas de droit merde, il a pas de droit sécurité. Y'ont pas droit à la santé, y'ont pas droit à manger. C'est où pour grand responsabilité ou? Sou qu'on ait y'ont pas droit, un dans ça, eh bien, ou ab travail la tête. Ou qu'on ait y'ont droit, sécurité ou a dégageau pour mettre ton plan politique campé pour dire, dans 10 ans, mais qui modèle sécurité v'lais pour pays d'Haïti. Nous, tout la avec le gang envoie les binabtans blancs les mêmes qu'ab vinbano sécurité, pendant les mêmes l'ab discutant ça avec les gangs. Qu'elles ont yon dan sauce. Comprendre bien, oui. On sitwa yon Haitien ansem avèk on lot, monte yon plan pou chavire les Amerike ki rentre sou teritwa peyi d'Haïti. Yon Haitien ki tè nan mèm espas ansem ak li, ka monte plan, bradouat li, alvan ni pou 40 dola. Komprene kouwa? Alvan ni. Se sa sak fèm di ou, freze se? A kouwa bon pou m vin la? pou mge ye tout zami fomi sa yo, ki pren plezi nan koutem. Ki respekte m, respekte yo tou. Mge respep pou tèt mwen. Ou gouvenman ki pap regle, ou mèrd, ou sepete kap volè. Epi kounya la, pou m ap pren l'ajan, la pou m fe ki sa pou m pale pou yo. Sa sa pral itil mwen. M pral pren l'ajan la pou m mache bayman ti pou yo. Mwen pral pren l'ajen pou msupoton fè lòbi. Fè lòbi pou fè ki sa? Mwen pa bezwen l'ajen. Sa mwen favel. Mwen dou mwen grangou, nou mwen pa grangou mwen kabay tèt mwen manje. Mwen ka yede tèt mwen. Mwen te konen gè de ligni, mwen kopren gè de travay wap fè. Fò gè manje pou pipiti si mwa la kayou. Mwen rezout probleme grangou mwen deja. Mwen pa bezwen l'ajen ou nan sa mwen pral favel. Mwen pral pren l'ajen nan mwen gouvenman an. Epi kou nyala, mab gade peyizan lakay mwen ki pa kapase ansama vek chou pou vin von nan kwa bosal, pou vin von nan mashe dagou, pou al von nan petyonvil nan paket lot mashe, pou al von nan latibonitou. Mab gade peyizan lakay mwen ki plante pomme de teya, ki rete ka pouri yon bate, ka plenye. M ap gade jade chou freze se bieneme, yo ap mare berf la dan. Paske pa ge ou deng bloke, epi m pral pran la jan. Nan me ekip gari koni, pou m vin di, premier ministre ap travay, ke fiel mwen pete? Ke l ajan sa pete fiel mwen? Si premier ministre ap reglon bagay serye, li respekte populasyon an, la travay pou tout bon, pou mwen te sekurite. Mwen pa bezon l'ajan pou mwen di, premier-ministre la pou fon bon travay. Pas se se gen sekurite, frase se bieneme, mapjwen plis, fomi mapjwen plis, plis moun apalèz. Le peyizan plante mami d'poi, li plante sakpom de teya, li plante desache choua, li plante zonyon an, La ka sorti ensemble en province débaqué dans capitale la, vin vanni la pa l'école la fait plus jade, la plus bête les mal en province m'a joine m'a joine bœuf m'a joine cabrit m'a joine tout bagaille m'a joine manger pour manger la gue manger pour manger tout li pas prétendre l'aime pour m'a marcher c'est pas on l'argent la, la pge bagay nan mel m'a la gue nous tout a moyen pour nous vivre Me lan pran la jan nan men responsab nan men gouvenman, epi kou nyan la pou m vin mache bayman tipou, pou m fe ki sa? Pou m fe ki sa? La jan nan men, epi me wap gwenen kaka, mwen pakadou kakato. Pase, frase se bien eme, sou branche bon kanpe wakakoupel, ou leke ouge gren zan nou kayo fev, gonjon kanpe, an bon kreyol, betake pa janbe dife, Si ma pren l'ajan nan men gouvenman, epi gouvenman ap bayman ti, si, m'oblije ap siye bagay la pouli, m'bakal agel nepot koman. Pasè m'pavle yo koupe chèk, m'panan malprop te konsansan ma ven nou. Nap travay, la polis ap travay, lap nete sekirite, rafo la polis. Nap akouraje la polis, nap kope bon la polis. Ramo ap grene poupou, nap di ramo poupou. Wè moul ! CPT a travaillé pour le pays, bravo monsieur, nous prenons responsabilité. Nous avons grigné les jibrettes, nous avons fait créer notre pays, nous avons vu la map, nous avons dit que nous avons fait. Excusez-moi l'expression, je vais me balancer pour que vous ne me le fassiez pas. Nous cléssons ça. Et s'il vous plaît, l'agent Bral, prenez en main, soit CPT ou bien le gouvernement, quand vous faites, travaillez, travaillez, vous faites, au moins vous comprenez, vous n'avez pas choisi pour vous Mais, où est votre travail Ou wè yop travay pou ameliorè kondisyon an? Sa vè di, yon jwen nou kote pou yon volè l'ajan, pou yon barou, pou yon felobi, pou pale pou yon, pou bayman ti pou yon. E yon pa pregran yon ki serye? Se te depè chowfer, wè? E, yon volè kop nan l'Etat? Ou pa kavini pou denonsè yon nan kesyon koripsyon? De, l'ajan yon pren l'ajan malè rak, malè res yon pa kajwen servis. Ou wè ki kaw? E populasyon li mem li fò konfians lap tan do ou, ou viole konfians li, a fè troa peche ou fon sel kou. Kompran bi? Nan, nan. Sige sekirite a, lap itil mwen, lap itil chak gen sitway a isi, lap itil peyizan. Sige kanal la, lap itil mwen, lap itil lot peyizan, lap itil pe pa isi, paske nou bezon manje pou nan manje. Même ville-là, je propagande pour le gouvernement, qui cherche grandiri grandir dans l'international. Je suis un vicieux, même Javel. Je suis un là, même Javel Gary Je non pas fait de comme ça. M'a suis m'a je de gouvernement. Moi, suis projet, moi, qui allait côté paysan qui dit, eh bien, mes quantités comme nous mettez disponibles. Mais comment nous protéger espace côté n'a pas fait canal, mais qui, grain nous le planter, mais en boutique agricole nous mettre camper là pour que les gens viennent acheter, puis mettre quantité à bail l'État. Ça m'a promoté, elle m'a parlé de lui, m'a plagié comme 100% là-dedans, parce que c'est moins de travail qui fait. Mais n'a parlé de grands groupes, puis n'a pas de Taiwan, vini pour débarquer sous prétendant, mais avec plusieurs tonnes de durée, puis camper pour faire photo pour me dire que gouvernement travaille. Euh, Cherchons-nous à nous faire un franchement. Nous pas besoin nous n'avons pas ça. Nous ne l'argent. Kote nou jen l ajan, vole nap volel, pou nou ban mwen pou m kapap fe pou bagan pou nou. M bagen la, fra sa, m bagen mouve sentimen sa, nan. Maman m pat kon ki te matep ou mal nan te te chen. M bagen sentimen piye pou l sa. Nan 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 nan, m pa chanm leve ke chen pase kwa sa v nan la vi m. M ven rispep. Sin tap travay, yo moun pre l ajan, ok. Chak moun ge klan, chak moun ge lim. Mi yo pap travay bi ma pre l ajan. Femmes conscientes sont criminelles, oui Femmes conscientes, même gens ensemble avec moun qui dans quartier populaire yon journaliste qui accepte pren prendre l'argent non mais des groupes volaient ça yo pour faire propagande fait qu'on est au travail Yon même gens ensemble avec moun dans village de Dieu les ils ont kidnappé yon bon moun la na prantre nan base ensemble avec yon. yo après les ouais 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 parce que l'état c'est kidnapper kidnapper l'argent Nou seri de boat pou l distribye bay jounalist pou yo pale pou yo. Ou son gang tou? Le ap pale de isekirite fon tipé. Le ap pale de korupsyon fon tipé nan zorey moun. Le ap pale de moun kap kase. Kes leta fon tipé. Paske ou manje nan la jantou ou son ti visyo ou son ti volé. Pabliye goun proveb kreol ki di. Me chèr kompatriot, si pat ge sitira, si pat ap ge volé. Jounalist nan peyi da iti Medya se pi go sitire Klas politik vole Sektèp rive saf sa Nou rive nan mouman ap chèche investi Sèk lèzwen peyi pou lèm visi Se ou sou sa apre se vitan konon pa gen plizye Non gen pou van men san kredi Non chaje riches la dan Riches gran volen ou pat ka pa fin devaste Yo ban mize pou madame De zomen non gen kek gen ta vle debarase Ah oui, nous avons une belle plage, comme ça nous avons quelques villes, nous nos plein trésor trésors et nous tout N'a Nous avons un calme, comme ça nous avons des conditions, nous avons acheté quelques font nous avons besoin de nous. Balaya plein de salopi saloperies pour tout ça qui acheté. N'a pas pas plein de saloperies, saloperies pour tout le monde qui acheté. Des plein pleins Salopi, saloperies déguisoires pour tout le monde qui est acheté. Pimati plein de Kalopi de rizwa pou te san bi yashte Poutre kapitan lis, lis, lis Sak fèm mèm bi ou letan pa pe van Ou ka prouve sa tris, tris, tris Men fok mou van pou mèt manje, an dan daye, ou pa itil nou, se yo kapine nou, Opil nan yo, se yo fen bakayine nou, se yo kaviline, fè lot moun apri nou, Yo fè lot nasyon, pè de kache dan fikino, kounyan soub gas, Moun bouke soufri, sa son desisyon, e de plen lot sal, Souble yache, fè mba posen presyon, ya ou nan plen salopri, Saloki de qui soit pour de sang qu'acheter. Je sais plein saloki. Saloki de qui soit pour de sang qu'acheter. Dans la douane plein saloki. Saloki de qui soit pour de sang qu'acheter. Rimati plein saloki. Saloki de qui soit pour de sang qu'acheter. Eh. Saloki. Saloki yeah.

La e yo bayitil, nou se yo kapilin, nou Anpil nan yo, se yo kfen makayini, nou Se yo kavilin, nou, fe lot moun apin non. Yo kfen lot dans yon ple de kache nan figin, nou Anko yon fwa koral mwen salopi, yeah, salopi, yeah, salopi, salopi, dévizoi, fort, nah. salopi, yeah, salopi De gizwa pli fok, salopi, salopi, yeah. salopi Salopi, salopi de l'iswa. Voilà, mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est bon moment pou nou travesser, pou nou aler nan departement nou desse. Nou pralouè, ebyen, eh nan ki nivou kanal mal fèti aye ansam avek agounom kosmos. Che men, che men, che men devlopman li tre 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 difficile, li tre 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 difficile, e nou pa ble kouwaje. Nou menm nan komite KPR, nou pa pi chanm dekouraje, e moun nan zon nan pa pi chanm dekouraje, parce nou konen a oze 7000 hektare de ter ki sa sa pral fè pou peyi d'Haïti. Se si sa fè, mèm si li lan, mèm si nou, nou, nou pon bon titan, men nou pa pi dekouraje. E, nou ba ou garanti tou. Si nou gen mwen rapide pou nou achè ton fè yo, rapide tout ba re fèt. Parce ke, alo se pa simplement ton fè yo, non, Donc, moun gen dwa chwazi pou ete nou onpla yo tout tou. Ok, nou bezwen kes klou pou nou kravay. Men, an atandan, nou gen nan bak e sa ou la deja. Nou gen nan yo deja. Si, kote yon apou yon vavay ou bak arive, la sa nan mandi. Mba reme mandi, sa mbon kon gen deja. Par exemple, mbon kon ka mandi moun ram, e, e, gravye. Pase nou gen plis, ya plis, plis ya machin gravye la. E se mbon ka mandi moun sab, nou gen plis, ya plis, plis, plis ya machin sab la. Mba jaman don moun siman la pou tet kanal la. Pase nou gen siman deja ki kapab fe tet kanal la. Imagin nou nou te gen 2000 sak siman. E nou ba kanal farine yon 100 vera dan. E pi nou itilize 152 pou premye beton de popwete ya. Se tanko se anviron 272 sak ki, ki retire nan 2000 sak siman. Ou an nou gen siman pou nou poule beton. Ah, ta mdze ou pweske nan 1800 sak siman la. Se chif sa msot bay la. Ah, oui oui e oui. so oui. si se konen tou siman sa yon enerji. Jaspora yo, fait, Jaspora Jaspora achète, e Jaspora ki voye ou, basen se pa an moun mal fete, se pa an moun isya ki achte yon sak siman, se Jaspora simpleman, se pa l'Etat ayisyen ki achte yon sak siman, se Jaspora simpleman ki achte siman pou nou, ki achte graje pou nou, ki achte sab pou nou, ki so achte wosh pou nou, swa atraver P4H Global de Dr. Beatrice, swa so atraver e, Annie Alert, swa so atraver e, Yannick, Yannick, e, mon editorial Tak 509, Swa tou a traverti zo spesimen, a traverti fouko, fete go medya sa yo a ki, ki permet e, kanal la rive kote li ya. Me, tout lot medya ki toujou ban nou an bakop, petet ou gen dwa pa mezire sou fe ya. Se ou grasa medya sa yo ki fe, tra, e travay la vilgarize la limon, e a travay le mon, e aisyen kemke swa so kote ou ye nan... Na, nan pe ya, kapab wè, ouais, nou, nou salyon fasyon spesyal, l'ekip de referans medya, e egalman, depi avan ya la, nou gen nou se haisyen ki toujou prezantou nan aksepiti e, e kanal la. N ap di se, grasa nou menm ki fe, Diaspora yo kapab kontribiye. Pou rezon sa nou di, mersi, mersi, mm -hmm. anpil, an tout moun ki te permette nou jwen, kat e ton fer deja. Non yeah, ton fer, se... 110 bar, ton fè a demi, mm -hmm. se tan kou nou gè, nou, nou pase la, environ 400, uh, karot, 440 bar fè, konè an nou pral parti la pou nou gè tan achete, bon, mwen mèm kè, bè kè pa fè, mwen mèm apoy bat mou m'oblije fon kredi, fase trafè la pa kakampè, apèn 2-3 bar fè ki gè la pou domestifi pa pase, mou m'oblije al fon kredi. yon kredi. Mwen gè yon jim o moun, ki chef organizasyon, ki jim mèm etache... 2 a 3 to ton fè kredi sou nol m konen m ka joun kredi ya men map tan jou fwant si mache plis de fason ki pou kantite tan la pral pwant pou pa pri pa nwi sa mm, se sa fè m mou ka mette kalkile sa nan 7 ton nan men m konen moun sa depil di ou wè, se wè d'abord se l'ekip de CEN Haiti, yo abitie investi, yo te vwe 2000 lò la pou nou nan mwa mea pou, pou kesyon pel eservatris mette gaz peye operater pel la, se grasa moun sa, se grasa organizasyon sa, CNIT ki te fè nou kado go do sa, e se yo mèm ankon, ki toujou ap panse an nou mèm, nou di tout moun ki nan CNIT yon go mersi. Oh, e tre mèm, pabliye ou sou platform nan, et, surtout, sou sou Donc, e sütou sou sotite yo la, donk yon moun ki ta vle de yo mèm konm e, prezident komite sa, mm. ou bè koordinatèr komite sa, e ki jan e metode la yo e, pou moun ki vle edi, ki vle sipote yo. E. Bon, moun mal zi moun ki vle edi nou. E nou gen komite ya gen kane en dola e en goud. Men gen difikilte. Par exemple, se si nou gen 1000 dola nan kane nou, pou nou alpouan, so, di kote de wada metou, ben nepot lot kote a so a kapayisyen, se, se 100 dola yo vle ban nou pa jou. Hmm. E se nou kompon logik la. Sa vezi, si mbezen fonte la vay e hmm. afek 500 dola Ameriken, Fong gen e 5 jou ap mouten nan zon zanwa mal de ya 100 dola, 100 dola, 100 dola. Mm. Li yansi jan nwi. Li raz. Kesyon la bak sa avri bay problem. Kesyon la bak la bay gro, gro problem frezi se bin. Gro problem. Donk, kon mouten ka kompremen. Pou gen 1000 dola epi chak lo ale ou bo 100 dola. Ale jodi a ou bo 100, 200, 100 pou fe 10 voyaj. He he! Apo apre tout moun an pe yap ou epaf mesye. Lè konsè son bakou. Mè nan matpwazèl, se mè syè ki te priyè prekantik, lè impotè pou kè nan lè nan Haiti, peyi spesyal. Bon, kouzèm ki deside demoli yon kayi. Wè lè voilà, devèn nan deyò? <laughs> Sè gwo konsè, ou pe pa isye. Lè devèn nan deyè ou, gwo pouveb kriol ki di, lè t'kayi kase tèt ou. Sè jan sitwayè rete biye serye pou l'pouse vye ma kaye la lagan ba, epi wala ke res ka el avid tobe sou li. Bi se to kou moun ki achete mari nad moun kredi, epi li pa peye. Epi, lotan do fè jade aksyon sa ou, machan mari nad yo gonja yo priye pou. <laughs> Waj jade priye sa ou, papa, isi? Oh, yo tobe da plop, an gade. Gade. Hen? Ki etasyon la? Yap puse. Yap ou pa bors. Ou jos rete ou anvi demoli. He he, woy, ou pa moun ilan ou leve? Kit an med, sa vie bout kaila a fel ou pa akon ele. Bos ou ye? A gila e kek bos, me koman la zel sapat sa souchat si a la men? Hey. Bliou, kaila denge lete kou. Hey, hey. An ou fe bla sa vot nan Amerik pou ese formasyon nasyonal ak eter nasyonal yo? Mèdames, mèsyè, bonsoy, yon lot fwa ankon, mèrsi lesko chwazi V.O.A.C.R.O.L. pou informe yo, Prezident Demokrate la Joe Biden y la Mezon Blanche anonsè yon passasyon pacifik pou vwa 20 janvye pochè apre viktoa Donald Trump ki toune 46èm Prezident Ameriken. Yè, mwen pale ak Prezident Elia Trump pou felicite l pou viktoal. E mwen bal garanti ke mwen deja pase lot bay tout administrasyon mwen an pou yo travay pou yo transisyon pasifik e ordone. Se sa pep Amerike an merite. Prezident Joe Biden pre la parol depi la Maison Blanche anviron 48 eur apre viktwa republikan Donald Trump sou vice-prezident demokrate Kamela Harris. Donald Trump ki li menm depi rezidans li nan Mar-a-Lago te deja di ke li prel mette fe nan katran dezinyon nan PIA panan la travay sou formasyon nouvel ekip li sou tou sou personalite ki prel okupè principal posisyon nan gouvelman nan. Prezident Biden ki mette aksan sou importans pou mette PIA avan tout bagay vlo Yo, e pou lè realize unitè nan mitan Amerikeyo e insistè pou bese tansyon politikyo. Uh, yon no bagay ke mwen vote. espere ke nou ka fè, kelke swa pou ki moun nou te vote a, se wè yon ak lot, pa kom advesè, me kom Amerikey parey nou. Fè temperatü a desan, mwen espere tou ke nou pa pral pose tèt nou kesyon sou integrite sistem elektoral Amerikeyan. Sistem nan onèt, li jis, epi li transparent. C'était occasion pour le président Joe Biden, fait un pile louange pour vice-présidente Lia, Kamela Harris, qui souhaite perdu l'élection devant Donald Trump, et lui présenter Kamela Harris comme une femme qui gagne un pile caractère et quitter sa vie pays. <laughs> Pendant accept... ce temps, on dit que vice-présidente Kamela Harris félicité le président élu à Donald Trump et puis... Depuis Howard University, il fait discours côté l'accepté défaite devant un rival républicain. Sandra le maire. vice-président Kamala Harris a concédé défaite devant président élu Donald Trump dans un discours mercredi après-midi dans l'université Howard. C'est là l'état l'école et c'est là l'idée organisé fête pour suivre le déroulement de élection élections. Harris, prend engagement, ça quatre semaines pour respecter le résultat élection oui dites oh, loyalty, nous dînons la loyauté n'est pas à un président de nos parti mais plutôt constitution États-Unis et loyauté conscience au grand Dieu. Cela à les gens soyez et m'appelez-nous malgré moi concédé dans l'élection, ça moins pas concédé bataille qui te bail campagne j'arrête. My allegiance to all three is why I am here to say while I concede this election I do not concede the fight that fueled this campaign. Pi bonnen anjounen an, Aris an, terile Trump pou felicite el, epi diskute important sou transfer pasifik pou vwa, epi tou pou l prezident tout Ameriken, dapre sa kampany li fe konen. Kampany Trump la di, prezident el lui a felicite Aris pou fos li, profesionalizm li, ak tenasite li pwana kampany la. Tous les deux leaders étaient d'accord sur l'importance unifiée du pays. Yot. La Maison-Blanche dit que le président Joe Biden est tous les deux candidats. Ils était yot. discuté sous transition le résultat élection dans un discours avant midi jeudi. Ils seulement le fait que nous avons étoiles. Mwen konen anpil nan nou santi, napantre, napantre nan ou epok fenwe, like men pou benefis tout moun mwen espere, se pa le ka. Men Ameriken, si napantre nan fenwe, ebe anklere siel la, akou milyar etoal bryan. Lyon yon optimisme, sky, la fwa, verite aksevis. La lumière de l'optimisme, de la foi, de la vérité et du service. Discours à Risla, t'es remarqué au moment extraordinaire qui rappelait 2016. Il y a un groupe d'immigrants qui sous pied une caravane avec pour objectif d'entrer aux États-Unis avant l'installation du président élu américain Donald Trump. Immigrants immigrants ont sauté pour pour le président élu à pas fermer les frontières après 20 janvier. Jean-Robert Philippe, qui est ça? Effectivement, il y a plusieurs milliers qui prennent le vent. Il y a des gens qui matin, mais immigrants qui sont aussi dans Américaine latine pour plus fort, et bien, ils ont même dit qu'ils espèrent qu'il ont arrivé sur la frontière avant même le président élu, Donald Trump, prêter serment avec possibilité pour ne pas fermer la frontière et pour eux-mêmes être dehors. Regressar à Venezuela, c'est comme si nous nous étions donnés un tir à chaque fois. Les migrants qui ont participé dans le caravane étaient en pour les États-Unis, dans le moment, ils ont exprimé inquiétude pour la victoire de Donald Trump dans l'élection 5 novembre. pa rande politik sou imigrasyon vin pi sever. Imigran yo sitousi la yo kap koui pou problem instabilite politik ak ekonomik nan Venezuela, eksprime kesote yo genyen sou difikulte ki devan yo pou rentre ou Zilazini fasa posibilite administasyon kapab renforsi sekivite sou fontyera epi limite fason pou yo mande azil. Edoun Ortiz, memingan venezuelyen ki gen pitit fili nan men pandan tap pale ak ajans nouvel Woters nan vil Meksiken. wè wè tan deklari. Nou vle rive yo z Etats-Unis, men a diktat do akouklan nan eleksyon an, nou pa konè san nou wè fè. Pwè tèt se vounon te gamèt la, di pi nou te koman se voyaj la, nou dwe rive. Mèm si se pot la pou nou frapè pou yo louvril, pou nou mwen pa konè sa pou mwè fè ankor a kòz nou pati ki te derye yo rejim terib. Ou toune ou Venizuela, se tankou ou souvoi yon bal revolver nan tep. Kèk nan imigran yo ap chèche yon pi bon fason pou antre ouz Etats-Unis avan 30 petisèman 20 janvye 2025 ak espoa yap kapab beneficye nan prosesus imigrasyon atyèl la tan kou pa an devou nan aplikasyon CBP 1 nan avan nouvel administasyon an impose nouvo restriksyon. Yorman Vargas, yon lot imigran venezuelien, deklari Nan, rita kreyo ke mounso ma komplikao. Rita pe... Mwen kwa e situasyon pral pi komplike Jou diya nan chache fason pou nan antre nan peyi ya Avan tromp komanse manda liya pou nou itilize aplikasyon CBP1 nan ou bien nepot plotman Ka avan nan genad nan avyon 3000 imigran ki soti nan Sud-Meksik Depi madi 5 novem nan direksyon Etats-Uni Memjou eleksyon yo tab deroule Immigrasyon se te yon nan tem principal an Donald Trump à Kamala Harris pendant la campagne-là. Dans l'année qui passe, eu plusieurs caravanes chargées avec migrants qui sont sortis dans le sud de Mexique objectif pour arriver avec l'objectif d'arriver sur les frontières États-Unis, partager avec le Mexique pour rentrer aux États-Unis. Les migrants ont voyagé en groupe pour les en sécurité. Cependant, plusieurs caravanes ont campé dans route route pour plusieurs raisons jusqu'à ce que les caravanes et effectivement, Jacqueline, j'entends déjà, ah, et a une stratégie que l'autorité mexicaine a utilisée, c'est pendant que le caravane la mis tête pour, pour, euh, vers le nord et pour les États-Unis, et bien on des migrants au permis de travail avec un permis de séjour pour qu'ils au Mexique au lieu de continuer au aller Jacques Mersi Jean-Aubert Philippe ki se tou a kesyon imigrasyon par rapport ak eleksyon ouz Etats-Unis. Nou pal gade kon ya ki impak eleksyon Donald Trump la ta genye sou yon peyi tankou la Frans. Vale yon salwi. Avek plus pase yon siyek ke l genyen an fe prediksyon ak sondaj informel sou eleksyon prezidentiel yo isit ouz Etats-Unis, biro sondaj ki rele Harris-Barn an vil Paris te fe fwa sa tou bonjan prediksyon sou eleksyon yo ouz Etats-Unis. Prezident franse a Emmanuel Macron te pa mi premier lider etranger ki te felicite Donald Trump pou victoire li. Men Emmanuel Macron te fe apel tou pou yo Europe pi inifiye, pi fort et pi souverain. De tematik ke prezident franse apan dan plizye ane te toujou ap pouse. Dapre observatoyo, Victoire Donald Chomplan bay tematik sayo yon nouvo momentum. Jean-Yves Camus se yon analis nan fondasyon Jean Jaurès ki base nan Ville Paris. Livreman tan pou nou menm e pas semen uh, franse uh, yo, reveye nou epi feyoun bagay. Paske si nou page kapasite milite pou met presyon sou Ukren ak Moyen-Oriyan, lesa nou vin depan de sa Washington brelfe. Reaksyon la Frans sou retounen Donald Chomps ou pouvoi ontijan melangey. Mem jank Amerike yo an pil franse enkyete sou pri produ pwemye nesesite yo ka pou augmente avèk tou kesyon migrasyon. Yon gro politisyen de tendans doat, Eric Sioti, te pa mi moun ki tap aplodi pou viktoa kandida republiken. Sou platforme Exia, li te kalifiye viktoa Donat Champlain, nap site, te yon bel viktoa kont yon sistem, yon espoi pou la pey. Men, biznis franse yon ti janpe impact tarif ke Donald Trump te promet, pou met pou l mette sou importasyon etranje yo. Jè regarde de loin, trez honet. Honnêtement... Mwen patrièlman suivi eleksyon Etasini yo avèk ampi l'atansyon, kom yon vendeur monte, mwen suto enterese nan politik sou komes. Mwen te wè Donald Trump te vle augmente seten tak sou importasyon yo. Na yo, nan bastyon tendans la gosyo nan vil Paris, moun yo konsene sou impak ke viktoa tendans politik doat la oz Etasuni kapap genyen sou peyi la Frans. Mwen panse ke genyon impak sou la Frans paske pouvoi fachisyon ap nou plus impotans epi nap kite yo vin pi plis avek plis pouvoi. Mwen senti mwen outi Jean-Pierre, mwen gade le fèt ke Benjamin that Netanyahu that that you know, te premè moun no ki terele Donald Trump epi felisite li. E evidaman, prezident Larissia Vladimir Poutine li menm tou pral celebre epi mwen panse ki sa ki pral pase ak tout you know, to demokrasi nou yo. Eleksyon prezidential yo nan peyi la Franske pou l fèt nan plus pase 2 an kap vin la yo. E pati Rassembleman National Extreme Doat Marine Le Pen se pi gro pati politik nan peyi ya. Men analist Yves Camus di ke fok moun fè atensyon le a fè komparison an de moun sa yo. Se predan fason ke Donaldson pral jere deuxième mandalia, taka fayon diferans sou fason ke peyi la Frans pral gen pou l'vote li mem nan ane 2027 yo. Lisa Bryant pou VOA News Paris. Adaptasyon Valerio Saint-Louis pou VOA Creole. Na brete toujou an Europe nan Londe mem, plize dizen moun manifeste kont victwa tromplant devan ambasade Etasuni nan villa. Detay Gentil Augustin Junior. Forward, Ye mèkre 16 novem nan, yon rassembleman te devan ambasade Ameriken ki nan Londe, apre ansyen prezident republiken Donald Trump, te jwen a se vot ma 15 novem nan pou l tounen 47e prezident Etasini apre li te pase 4 lane loin pouvoar. Peter Ashan e dikater deklari. Li evidant, sa se pi gro per. Ak chomp, nou pralwe plis diskriminasyon, rasis. Sa li pral fe, se mobilize fos li yon nan fachis ak inegalite racism. nan peyi sa ak lot kote. And pou gou men kont sa, li important ke nou fe, fe yon sel epi kampe an fas li. Manifestasyon, group kampay Stand Up To Racism te organize, te yon manifestasyon pou di non ak chomp. Manifestant yo di, kampay chon plan te chita an pil sou rasis, diskriminasyon, mizogyne ak islamofobi. E yo pe pou li pa kontinye men bagay la pandan prezidans li ya. Bettina, ki son fèm kap travay nan rechèche, di la pèrez mwen se demokrasi a kap soufri an pil Etazini. Dwa fèm yo, jan lirè lè nan lang anglè a, free choice. Tankou dwa pou avote, pral vreman chanji. Mwen pense, se yon moun kap fwete rasis la, ki reèlman ou problem. E, mwen pa konen si li vreman gen kompetans pou ede ekonomi Ameriken nan, paske mwen pa trok wè sa. Li jus trè toksik politikman sa ki kre Preye divizyon epi mwen panse li pral polye Etasuni plis soujou. Yon groupe kat moun tap dan se bokote manifestasyon an ki te gen drapo Wayomini, Izrayel ak ansyen drapo Iranien pou celebre vitwa tiyomp. Bienbonnen an Mekredi, Militan Just Stop Oy, Salmi Ray Ambasadla ak Pentikou Les Jounabriko. Gentil Augustin Junior, VOA Kreyol, Washington. Ou toujou sou VOA Kreyol, anpil atansyon fikse sou Mar-a-Lago, kote prezidant elua Donald Trump ap travay, sou tranzisyon ak formasyon ekip gouvenmantal la. Nou gen sou plas Luxon-Saint-Ville. Luxon, Luxon dabor, e ou la nan zon nan, bo zon kaj prezidant elua depi maten, di nou ki jan ambyans la e lot bo an. Alors, fok nou di ke nan kay uh, prezident elu ya Donald Trump se yon zon ki vini yon espase datraksyon. Den nou la, se kay um, Donald Trump apil moun pou fite vini la pou ya pren foto gen yon bondlo la, gen yon bato kap monte de san. Gen yon gwo dispositif sekurite depi yon bon distans pou rive bokot kay prezident. La polis ap fe tsek gen yon shen kap tseke masin moun Il y a des journalistes qui mobilisent tout sous-côté le um, président pour faire live de temps en temps pendant toute journée. Il hein. y a des gens qui de sont supporters Donald Trump qui ont mis le drapeau d'Anna Trump dans la machine. Il y a pas gens qui ont fait la fierté. Il y a une montrer que ont a supporté le président. Donc, bon ici, devant ou bien dans la rentrée Donald Trump, c'est pratiquement une attraction depuis après l'élection. Luxon nou di konsa ke gen fanatik e prezidant elu ya akil la. Esko gen okasyon pale avek yo pou konen sa nan tet yo? Alors, gen apil moten de san kap fete. Fi kou gason, ti moun kou gran moun. Euh, gen plizyon moun ki ap mache nan zon. Men gen yon sitwaen se Thomas ki gen 63 an ou te kwa zil nou li te sou tibèk ane. Yote mandel pou ki sa te vote tion pe ki sa li espere. De prezidant elu, alite repon nou konsa. Mwen te vote Donald Trump paske mse republiken, manman mse yon republiken. E m vote paske mte wè ekonomi yon, te yon de graba. Kè sa spere de Donald Trump? Mwen panse liberal, remete ekonomi nou an kan peyi liberal fè nou, wè tounen gen peyi nou akor. Mwen se yon republiken, mwen kwen an Donald Trump. Nan kekjou selman, mwen deja koman se sati chanjman. Mwen an mwovey sityasyon, mwen pa mwen kal nan lanket pou acheti manche. E men tiket mwen koupi. Alon jounalis yo mobilize nan espas kote kaye Donald Shop lan, an pil direk ap fet toutan, gen pil monte de San Jansou Diyan, Donald Shop trove lan dan la kaye. Yon atenda ke li rejoen Mezon Blanche janvye kap veni lan. Mersi Luxon, Luxon se korespondant VO Akreol nan Floride li te trouvel nan Mar-a-Lago, rezidans prezident Elia Donaldson. Mersi Luxon, konya nou pral wajwen Glorieuse Nelson li menm ki gen reaksyon kominote Aisyen nan apre eleksyon 5 Novambyo nap wajwen Glorieuse Nelson depi New York. 48 an tan apre eleksyon Donald Trump kom 47èm prezident Amerikeyan nou pale avèk diferent Aisyen nan Boukline pou pren reaksyon yo otou de rezultat eleksyon yo. Wou Aisyen se menman vareman, paske Amerika poukou jom deside fon bagay wou Aisyen. Vèk yon fèl moun di ron pran demokat yo et apote ap gen solusyon, ap gen et inisiatif wou Aisyen ou gen mkabab di pou jè vay sa robot. Sè te nou te sou E gouvenman demokrasi plan la, sou tre katran. E Haiti se ki mal, se gang, se agour, se adouat. Pou mwen personelman, mwen panse ke se chon, ke se kamala, Haiti tap toujoun nan menm sa liyan. Mwen panse anonsot, la gen ou impact emosyonel sou kominote ya. Piske la vive la aksyon. Man la, an ka gade nan rejou sosyo yo, apwe ke an pi fò moun, ap pale de sa, yo fè silans. Men, sa pi impotant, se ke Uh, nou kapab soti lan sa a uh, pwase ke uh, nap oblije adapte nou uh, uh, etan ke uh, komyonote uh, da swete ke tout sa monsye a di li pral fe li pral genyen e, e mwayen politik pou le fe ou tout bon vwe Pwen men paklal ap fet sou imigrasyon pwode kishon nou gen sou avèk TPS, avèk Pogamba Renan ap definitivman impakte a isen tanp kou donat chou pou met nan tout kamp a liyan, mas depotasyen. Dezyenmen pak lan seme pak chou do a moun, kèkou que sou son imigran ou son sitwayen, depotasyen. Edikatris Mona Lisa Ferrari ap travè avèk diferent migran sito sa ki nouvo ki bezoun apren pali angle yo. La pataje diferent reaksyon li jwen nan men yo ak nou. Ebyen, eh depi tante de semen, moun yo te sou panik, yo te pè, yo te gan pil kred ke si monsen sa a monte, ki sa kwa l'pase yo. An pil la de te je a fè provizyon pou yo ran yo di kote de Kanada. Voilà pourquoi hier, qui c'est premier jour après l'élection fin passée, eh nou nous remarquons que ça a été très clair semé. Nous avons plusieurs sites dans le programme. Nous n'avons pas vu l'école, même au cours de la journée. Nous n'avons pas vu l'école, parce qu'il y a extrêmement peur. Et peur, ça sa... a... Fè, an pil la yo te menm vin a rive ap, ap, ap lanse de propo suicidè. Haitien si la yo ki kwe ke definitivman pa gen empak sou kominote Haitien nan patikulyaman migrant ki fèk vin yo. Par kont, an pil nan yo kwe ke pap gen gran chos ka ap chanje pou Haiti nan situasyon kote peyi an trouve lan. Glorieuse Nelson, depi Brooklyn, New York, pou veyo ak reol. Mersi, glorieuse. Nou gen konya lot reaksyon. Reaksyon ki soti Springfield nan eta Ohio ak Atlanta. Obèd Lamy. Vil Spengfil reveyon bala pli matè Mekweti 6 Novam nan. Se konsa rezita eleksyon prezidansyèl yo, ki anonsè Donald Trump kom prochèn prezidansyèl peyyan, rive sou kèk moun nan popelasyon an, tan pou yon kou d'lo fret. I was disappointed with the outcome. Um, I, I felt that... Um... Mwen soti nouvo prejit nan kimen ya, se paran moun jougre moun moun pou ta. Jan apil moun te prevo la, se pa kon sa l pase. Se pa paske apil moun te prevo kamala tap gen, men apil moun te prevo ak res la tap close. Sa sa vle di close. E ka ki tap gen, ant moun ki tabal gen, la tap piti apil. Se ou bien kamala te gen, ou bien trop te gen. Men jan pa la pase la, li eto ne apil moun, pa mi la kel mwen menm. Men se la jwa ak kontantman la kaye patizan Donald Trump yo, te kou Angela ki site kek priorite di taremen nou nan Trump manye anvan lèl monte sou pouvoar. Ekonomiyan, imigrasyon, m pa nesesèman gen yon problem kont imigrasyon, men se lèl ou vin debakye Trump imigran yon selko sou nou la. La nan Springfield, nou gen yon pil problem, so, um, to... donk m bak atan pou mwen ki Jean Trump, aljere sa. Notèman de Jacob Tou ki a venen li panse kominote Haitien ap gen an Springfield avèk Donald Trump ki vin prezident la. Si kon kote ki pis se froun ya pou Haitien se ou a yo li. E pou ki sa m di sa? Gouverneur ou a yo son republiken li. Magistra Springfield la son republiken li. Se pandan debi denye sorti si ki te fet yo nan media sosyal yo ou ben nan, nan televizyon nasyonal yo Ou te senti nek sa ou te supporte koz Haitien. Yo te kampe bok ou te pep Haitien. Pe ou ti non, yo konen pep Haitien pa manje bet, yo pa manje chen, yo pa manje chat. Yo ti non, pep Haitien son pep ki vin la vin travay. Yo te defan nou jan ou te kapap kom republiken. Dok se pou mdou ke l'arive de Trump kom prezident li pokou afekte Haitien kap vivo wayo. Moyen nan, gouverneur a gen dwe zan akol ap fe nan biwo wayo. Pa vreman gen garanti, si de nou a Trump ap vive realize... yon nan pi gwo pou meske paile ki se depote an pil imigran ilegal. Fok nou prezize daye, pi fò imigran Aisyen ki nan Springfield yo, gen stat ilegal, swa program Biden nan, swa TPS, e gen menm ki gen nasyonalite Ameriken. An atan do don ajon monte sou pouvwa, 20 janve ki pral vini la, kominote Aisyen lan Springfield apre te suivi. Obed lami, mou veyo akreol epi Springfield, ou ayo. Ou toujou souve ou akreol nan peyi d'Haiti populasyon, menm jan ak dirijan yo, menm eh yo te suiv eleksyon prezidansyel yo ou Zetas Uni. Na pe gade ki kes ki le son ke yo tire a pati de eleksyon sa. Yo yon korespondans depi Port-au-Presse. Victoire Donald Trump kom 47e prezidans peyi les Zetas Uni, se yon echek pou demokrasi peyi gand puysans nan ak pou tout lot peyi ki nan l'Amerik la. Se deklarasyon kek sitwanyen ki di yo tap suiv dehoulman eleksyon 5 novem nan. Se la jistis Ameriken apropoche chonp nan samde deriv li fe an dan gouvenans ki te pase la fwa den, nan kat den yan ki te pase yo, mba kwe mba pou ki rezon, le gran elektor vin bal, chans anko la vin elu son defas total pou la demokrasi anko, di pon fwa Etasuni konsidere kom ou pwisans epi prezidane euh, a swa ekulpe prezidane Swa nan kolimate de la justis, e kelke pa yon di ke la justis eleve yon nasyon. Nou kwen ke l'Amerik dwe tire la reverans de etay yo. Kèk lòt mèm deklarè, Donald Trump se pli bon chwa mouman. Gè an ikren kont la russi, gè Israel kont Gaza, kontre e Gboula, e ben jwòt gè la, mèm gè chans pou yon renta an tenan gè ya. e imediatman yon rentre nan en der, la russi ap rentre nan der. On ek takou donan chok ki ta prezidene chak te yo, mwen tap kontan, a eti pou chak le a eti yo vini pou yo feyo alp nan alp te yo, retounen la kaya yo vini, popte la kaya yo, reje la kaya yo, paske a eti, se sel peyi nan touti swa l'umanite ki fe yon revolusyon, ki pa ge parey, ki pa kopye swa ken lot revolusyon. A eti se rezon, se a mwen menm ki fe, mdap chofet chon. Toutfwa, si la yo kwa gen pin le son, lide a eti yo kapab tire de eleksyon prezidentiel ameriken nan. Malre tout menas ki te gen, kom si yo te prevoa ki yo te ka genyen, anpil debloza les Etats-Unis d'Amerik. Men, nanm gade pou nouen, men tiyo prempote eleksyon la. Kama la amel de kouraj, e rele tiyo prizit, tiyo prizit felisite paske se li gen son bel bagay, ki diferan pou nou men. VOA Kreyol, Porto Presse. Ebi jodi a, se jodi nou gen randevo avèk koze fam, evite nou se Betty Fortuna, Yumi Janit se koresponda nou nan Atlanta, Georgia. apre li te finantre nan peyi Etasini nan l ane 2007, Betty Fortuna te konfonte ak anpil problem, paske Angleli pat sonen menm jan ak petit peyi ya. Le mte vini bo yisit nan Etasini an 2007, mte fèr fasa vek an problem de aksan. Nan travay ko apese cheche, non seman langlan pa langlan, wap apren langlan, lor si apren langlan konen yes, mre si kadi de mwongle, lor di de mwongle, ati mwen di where are you from ? Nan objektif pou ede si la yo kap konfonte menm problem sa, Betty Fortuna ekri yon liv ki rele de Color of Your Accent. Yon liv ki pral ede moun surmonte obstak nan yon sosyete kote ampil moun santi yo manke vale selman paske yo sonen diferan le ya pali. Ti bom sa, la ou veli, la defini aksan pou ki sa ki aksan, koman aksan devlope, ki joun fek goun aksan. Eske tout moun pa goun aksan? Li repon kestyon sa yo. Epi yo liv sa an dan, liv sa atoun, li ba ou de konsey pou surmonte op sak, ou ka renkontre nan ou, envirolman kontre ki moun pense ki aksan ko genyen, fek yo mwens ke yo. Aksan vin sanse, defini kompetans on seri de moun, paske yo tem a senti ki yo pa la oteur, paske yo son indiferent, vin fek yo moun nan li retey, pou koube nou an ti kwen, sou avèk tout eksperyansa wè kè mwen fè, avèk an fwaye bò kote, moun kè mwen bò la kè mwen, nan organizasyon an kè mwen ote, an kè mwen wè kè liv sa, se liv kè ap identifi avèm, kou le aksan nou an li pa, ou de zonè li pa, ou nou kapap toujou reysi, avèk aksan nou an, sou li pa, se pou zon bagay pou nou wande li, pou nou embrase li, epi fè suksè avèm. Yor mi janit pou ve wakriol Atlanta. Et c'est la tour, mesdames, messieurs, que nous mettez fin à ce programme C'est un plaisir. Merci, Pascot, d'avoir suivi avec attention. Merci pour la fidélité et la patience. Je vous remercie de m'avoir laissé, parce que c'est lui-même qui est capable de protéger la vie à la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je ne suis pas M. Foucault. Je vais vous casser demain matin. Je ne paquet remercie pas, pa parce que les habitants la ville ne m'ont pas Mais je vous remercie de m'avoir parce que c'est lui-même qui est capable de protéger la vie à la santé. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe vwa.